apresye prezans nou sou kanal la. Nou konprann ke jodi a se 20, donk demen si Dye vle se fèt Manman Altagras. E prezans nou sou kanal la jodi a vle di kisa? Bon, prezans nou sou kanal la jodi a se jis pou nou vin fè solidarite ansanm avèk moun Wanament. Pou bèl inisyativ sa ke pou bèl inisyativ sa ke yo met sou pye pou fò e m ta di pou fè yon kanal ki pèmèt ke pou Ayiti jwenn souverènte e dignite l. Donk nou menm se yon gwoup legliz, nou sòti nan pawas Madlin kote Reveran Pè Abraham ap dirije. Nou te kontan pou nou te vin fè solidarite nou avèk moun Wanament, avèk tout moun, m ta di w dyaspora k ap travay de kò e am pou fè solidarite, chenn solidarite sa, pou nou reyalize kanal sa a, devan, m ta di w anfas, m ta di w e, bon, m ta prèske di ènmi nou, paske kanmenm tout moun ki pa vle w avanse, nou konsidere kòm ènmi. Paske dominiken, daprè tout sa nou konnen, yo kanpe an kwa pou kanal sa pa rive fèt. Men pèp la, malgre leta pa kanpe ansanm avè nou, nou demontre tou nou kapab. E se vre, si nou vle, nou kapab. E nou montre nou kapab nan jès sa. Donk se youn nan rezon ki fè ke jounen jodi a nou vini pou nou pote solidarite nou ansanm avèk tout moun nan kanal la, avèk bòs yo, ansanm avèk ajan BSAP yo k ap travay kò e am. Donk se pa lajan yo touche, men yo mete yo o sèvis pèp lan. Donk nan sans sa a, nou vin fè solidarite ansanm avè yo. Nou nan fèt Manman Altagras, e kòm nou konnen Manman Altagras se yonn nan sen ki nan toulède teritwa yo, sa fè kèlke tan dominiken yo, yo menm yo te konn mete bis disponib pou Ayisyen te ka al fete Tizon Igwe. Kòman nou konprann sa, sa fè kèlke tan depi ke yo pa mete bis disponib pou Ayisyen yo kapab janbe al fete lòtbò a? Bon, yo gen rezon. Lontan, petèt lè Ayisyen poko te konn idantite yo, poko konn sa yo te ye, yo te tout anbake, sòti ann Ayiti, ale Igwe chak ane. Lè sa a, Dominiken menm fè yon kapital sou nou, kote ke tout, m ta di w dyaspora, oudimwens touris, fè anpil kòb sou Ayisyen. Men jounen jodi a, nou vin gen yon lòt mantalite. Mantalite a sa li ye? Lil Dayiti se yon lil. Byen ke kanmenm nou divize an 2 repiblik. Men Altagras se pou lil la ke li ye. Efektivman menm jan yo menm yo ka gen legliz swa Igwe ki onore manman Altagras. Men an Ayiti tou nou gen plizyè pawas ki fete manman Altagras. Pa egzanp, la Wanament la nou gen Dosmon ki fete Altagras. A Kap Ayisyen nou gen Fò Sen Michèl ki gen pawas Notre Dame d'Altagras. Kounye a la moun yo wè kòmsi yo pa jije bon menm pou yo t al priye manman Altagras lan Igwe, se menm manman Altagras la tou y ap priye ann Ayiti. Donk yo jije bon pou yo rete lakay yo, pou yo priye e kanmenm yo jwenn gras lan, yo pa chèche lòtbò, yo jwenn li isit lan. Pa konsekan, nou pa gen yon obligasyon pou nou ale Sendomeng ankò, al nan Igwe pou n al chache gras lan, gras la lakay nou. E kòman w konprann Altagras li menm kòm yon sen ki ta dwe nan yon vitrin, dominiken yo ekspoze l la nan yon solèy? Kòman w konprann sa? Bon, sa, m te twouve sa biza. E chak fwa ke nou vin la, nou menm antanke kretyen katolik, sa fè nou mal. Paske nou menm, kote nou pase, nou toujou pran Manman Altagras kòm patwòn nou e nou toujou trete l byen. Men lè nou pran, lè nou vin gade la kote dominiken yo vin mete l nan yon solèy, sa te fè nou mal. E sa fè kwè chak fwa ke nou menm nou vin la a, nou vin onore manman nou, men nou wè kòmsi vrèman, si dominiken yo te ban nou chans, kote ke yo mete l la a, pou n al te fè yon ti kay pou n ta mete sou li, nou t ap fè l. Paske nou menm, nou wè kòmsi sa pa se maltrete y ap maltrete l. Erezman, yo ba l fas nou, ba l fas bò Ayiti, yo ba l do. Sa montre nou ke kanmenm, Altagras deja ba yo do, Altagras se pou Ayiti ke l ye. Kòm Dominiken te konn mete bis nan yon kèlke zane yo avan yo, yo te konn mete bis pou n al fete Altagras lòt bò an, epi nou wè yo pa fè sa ankò. Si ane a yo ta deside mete bis pou nou ale fete lakay yo, nou, kisa n ap deside fè? M pa kwè ke, m pa konnen non, men m pa kwè ke y ap jwenn Ayisyen ki pral ale Sendomeng kounye a la. Jis, premyèman, jan y ap maltrete Ayisyen. Gade kòman pou kanal lan, nou ka poko te konnen sa yo te ye pou nou, men yo mete zèpon yo deyò pou nou, nou wè, yo mete yo deyò, m ta ka di w an granman mete tout grif li deyò. Donk pa konsekan, a ki konsekans m ta di w ke, poukisa, pou ki rezon, a ki rezon, Ayisyen tounen ankò ta pral Sendomeng? Nou wè madam nan ta vle di nou yon bagay, kisa w te vle di nou de sa? Non, m di m pa kwè bon katolik yo ta prale. Petèt fo katolik yo ki ta prale, men pa vrè katolik yo ki ta prale. Sa vle di ou menm pèsonèlman ou pa ta prale? Non, o gran jamè. Paske rezon an nou gen Altagras lakay nou. Bon, m gen Altagras lakay m. Aktyèlman kou m ap pale avè w la, sou madanm la men gen yon mayo ki make Bòn fèt Altagras sou li. Demen si Dye vle, se fèt Altagras, koral li ap chante. Donk, pa konsekan, e demen si Dye vle nou pral gonfle an foul pou n al fete Altagras, Notre Dame de Grâce, Fò Sen Michèl, ak Kap Ayisyen. Demen swa ankò n ap danse ak Altagras. Ok, mèsi. Vwala zanmi entènot, e sa se entèvansyon plizyè kretyen katolik nou kapab di e ki te rann yo nan kanal la jodi a. Yo te tou pwofite e pale sou dosye Sent Altagras ke la Repiblik Dominikèn vin enstale nan yon solèy anfas kanal la.